Kite moun k ap reve yo kontinye reve. Kite moun k ap pale yo kontinye pale. Ou menm travay. Kontinye travay. Moun k ap reve ki pa janm fè anyen, y ap mouri pòv ak tout rèv yo a. Gen moun, se nan pale met la yo fò, yo pa dakò fè anyen. Si w pa dakò fè anyen, ou p ap jwenn anyen. Pawòl la di, moun k ap mache dwat yo ap fè siksè nan tout sa y ap fè. Mache dwat pa sifi, priye pa sifi, jene pa sifi, chèche yon bagay pou fè, envante yon bagay, vini ak yon solisyon, ekri yon liv, soti yon albòm, mete talan ou yo an aksyon. Rèv pa yon talan, kite moun k ap reve yo kontinye reve, ou menm travay, travay jiskaske pa gen souf ankò, kite moun k ap bay ekskiz yo kontinye bay ekskiz. Manti, pa gen pyès moun k ap gen ekskiz. Ou te gen 24 è, mwen te gen 24 è. Sispann bay moun responsab echèk ou yo. Ènmi ki anndan w lan pi pwisan ke ènmi ki anfas ou a. 10 000 moun mèt agoch ou, 100 000 moun mèt adwat ou, yo p ap ka rive atenn ou lè w konn kiyès moun ou ye. Poutan, sèl grenn ènmi ki anndan w lan, li ka jete w, li ka detwi w, si w pa konn kiyès moun ou ye. Tande byen, gen plas pou w sou tèt mòn nan. Si w te eseye yon fwa, sa pa mache, pa bay vag. Kiyès ki te janm di w sa t ap mache nan yon sèl esè? Pa t gen moun ki te janm di w bagay konsa. Al mande moun ki devan yo pou w wè konbyen fwa yo te tonbe. Tonbe te fèt pou leve. Moun ki pa janm tonbe, yo kapab gen lajan, men yo pa gen istwa. M ap di w sa, kòmanse kreye istwa pa w la. Gen moun ki te kòmanse ak yon tablèt, jodi a yo gon makèt. Gen moun ki te kòmanse nan vale a, jodi a yo sou tèt mòn nan. Ou di 1, anvan w di 2. Pa gen maksimòm san minimòm. Si w wè m nan nivo 1, se monte m ap monte. Al mande Bill Gates kijan l te kòmanse. Al mande Barack Obama kijan l te kòmanse. Al mande Steve Harvey kòman l te kòmanse. Ou konnen ou menm tou, ou dwe kòmanse a zewo pou monte. Ou vle fè siksè? Chèche yon bagay pou fè. Siksè pa al kay moun ki parese. Siksè pa al lakay moun ki negatif. Siksè pa al lakay moun k ap reve sèlman. Fè sa w dwe fè a. Kòmanse biznis lan. Retounen lekòl. Ou ka pran sètifika a. Ou ka pran diplòm nan. Ou ka pran lisans lan. Ou ka rive nan dènye ba echèl la. Ou pa gen limit. Potansyèl ki anndan w lan, li san limit. Pa kanpe akoz sa moun ap di w, men itilize sa y ap di w yo kòm kabiran pou akselere nan wout lavi a jiskaske w rive nan destine w. Ou santi w motive, pa vre? Ebyen, chak.